Wè la? Pa gen ni de, twa, kat granmoun anndan kay la. Se mwen ki granmoun nan kay la. Wi fi w ap bay la wi manmi. Si w wè sa m ap soti wi, jan w vle a m ap soti. Ou pa dakò ou dakò, jan w vle a m ap soti. M gen enpresyon, e a sèl kòb la ou pa dakò pou ban m non, se vle w pa vle pou m soti. Si w wè sa m ap soti, jan w vle a m ap soti. E lè m soti, devan je w m ap pase a m ap soti. E w a fè m baz. M pa kwè se Chama k ap fè manmi pa al anndan non. M pa kwè. Jis pou l ka fè manmi pale fò konsa. Chama byen nan tèt li. Menm lè m wè van demwazèl la ap soufle sou Chama. Madanm Meline, premye kesyon m pou ou, ki laj mwen? Epi pa rete gade m nan je non paske m pral soti, reponn mwen rapid. Degaje w pou reponn wi paske m pral soti m pa ka ret pèdi tan la. Dezyèm kesyon. Dezyèm kesyon. Poukisa w kenbe m kout konsa ou pa vle pou m soti? Sa fè 2. Ou gen, paske m te di w yon premye kesyon deja ou poko reponn mwen li. Degaje w pou reponn mwen toule de. Epi rapid wi, m p ap pale anpil ankò. Degaje w pou reponn mwen. Oh manmi, e pa ban m kalòt, poukisa w ban m kalòt sa la? Sa se repons yo. Ou pa t sipoze fè m sa manmi, yo fè m mal wi. Ou tande repons yo? Èske w konprann yo? Bon manmi, èske se sa? Ou pa ka gen pitit fi a pou w ap bay kalòt non manmi. Se pa repons ou te bezwen nan menm? Epi ou wè pou sa w fè a, èske w ban m de kalòt, m ap fè w wè m soti. Ale, ou mèt soti. M ap fè w wè m soti. Lè sa m ap pran deyò apre m ap prale. Epi w ap fè m pa ale. Ale, ou mèt ale. Menm si m pa ta prale, dèske w ban m de kalòt sa yo, m ap prale. M ap prale. Ou panse yo pa fè m mal? Poukò w ban m de kalòt, manmi? Se repons ou te bezwen, m ba w repons. Enben oke. Kòm ou ban m de kalòt, m ap pran wout chemen m m prale. Manmi, kòman w santi w? Ou ba pitit fi w de kalòt. Si demen m ta marye epi yon gason ap ban m kalòt, kòman w ap santi w? Ou kòman ban m de kalòt? Kòman w ap santi w? Lè sa w p ap ka di non, paske w gentan ap ban m kalòt deja. Si te papa m, li pa t ap fè m sa non. E si papa m te la, li pa t ap kontan pou sa w fè m la. Ou pa ka ban m kalòt, w ap pale avè m, ou pa ka ban m kalòt, kòman sa? Ban m jwe ak pitit mwen. Manmi rezoud pwòp pwoblèm ou ak Chama. Dayè se manmi ki granmoun anndan. Rezoud sa pa gen ni de ni twa. Granmoun nan kay la sèl manmi. Se sèl manmi ki granmoun anndan. Chama, m granmoun. Dayè ou konn laj ou deja. Anplis, se pa soti m pa vle soti. Chama, se pa vle m pa vle w soti. M jis gen kèk ti enkyetid. Anplis, m vle konnen kote w prale. E manmi, e a tout kote m prale pou konnen non. Dayè m gen laj nan 4 an depi m ap soti se pa tout kote m prale pou m di w men kote m prale. Sa rele mare pye timoun nan tou. Tout kote timoun nan prale pou l di w kote li prale, sa pa dwa non. Konfine pa sèl vrè rezon an sa non, gon pwoblèm. Ou ka di m li, ou gon pwoblèm. Ou kapab ban m 2 kalòt manmi. Kòman w santi w lè w fin ban m kalòt sa yo, kòman w santi w? W ap vin di konsa w vle konnen kote m prale, kòman m vle konnen? Se pa mwen ki pa vle ba w kalòt Chama. Se fason w aji a. Èske m abitye ba w kalòt deja? Non, m pa janm fè bagay sa. Men se jan w aji a antanke timoun. Èske w santi w aji byen ansanm avè m? Èske w santi w pale byen ansanm avè m fason w ap pale a? Wi, se pa mwen ki ta vle ba w kalòt. M pa abitye ba w kalòt. Anplis, e baton, baton, se pa baton ki ka bay fè w chanje. Men si m pale avè w, ou pa tande, se emosyon ka fè m ba w li. Se jan w aji a. Vire pou gade m nan zye, m ap pale avè w, se avè w m ap pale. Se pou gade m nan zye paske se avè w m ap pale. Se pa konsa timoun pale ak granmoun. I gon kote nan pwovèb ki di, yon timoun ki pa respekte manman l ak papa l, chen gen pou manje kadann li nan raje. Ou tande? Se pa paske w ap ay mouri nan raje non. W ap ay mal pase depi w pa respekte paran w, ou pa tande. W ap mal pase. M ta swete ou chanje konpòtman. Labib di nan Sòm 127, li di se bèl bagay lè yon manman te fè pitit li bonè. Li di pitit sa sèvi kòm yon zam pou li. Lè l ap mache nan lari, li sèvi kòm yon defansè pou li. Men si w ap aji konsa, m gentan wè ou p ap ka sèvi yon defansè pou mwen. Ou p ap ka sèvi defansè pou mwen paske depi kounye a la, ou pa respekte m, jan w pale ansanm avè m. Wi, m gentan wè ou p ap ka defann mwen. Ou p ap ka defann mwen, sa vle di jan w ap aji la, dèske m pa kite w, m pa kite w pou fè sa w vle. W ap ay vin pa zanmi m ankò, menm si m ta gen kenpòt pwoblèm, ou p ap vle defann mwen. E poutan, pitit, sa p ap pase non. Se pitit mwen ou ye, fòk mwen avè w nou alèz. Apre sa, w ap tonbe nan twou. Li p ap bon pou ou non. M ta swete w chanje konpòtman. E si w pa chanje konpòtman, li p ap bon pou ou. Enben manmi, si w wè sa, pale w ap pale la, tout sa w ap di yo la, yo pase nan zòrèy, yo sot nan zòrèy. Mwen pa konn anyen non, w ap vin di konsa w si m nan kontan se te si kwedèk. M pa bezwen konn anyen, mwen degaje w pou ban m kòb la pou m soti. Dayè m kòmanse demwazèl, m ka fè sa m vle kounya. Depi timoun nan gen 18 an li ka fè sa l vle. Dayè depi l gen 18 an li granmoun. Men si la ka granmoun ay, ou pa ka di timoun pou sa non. Depi deja gen 18 an li granmoun. W ap wè la, kout de kò yo te ban m nan m ap soti manmi. M ap soti. E lè m ap rantre, m ap rantre a 2 zè di maten. W ap wè sa. Si w wè sa ou p ap bon non Chama. Enben se sa m ap soti wi manmi. E w ap ouvè pòt pou mwen. Manmi ou madam Mèlin, lèse m soti tande. Men mesye dam yo ap rele m ban m kòb la pou m ale. Pou degaje w ban m kòb la pou m ale. Jan w vle a e m ap prale. Kisa w di la? Mesye dam, mesye tou. Ou tande wi, mesye dam yo ap rele m. Degaje w ban m kòb la pou m ale. Paske yo kapab tann mwen lontan la. Men y a pa de rele y ap rele m la non. Mesye ladan tou. Tande, m genlè m manke tande sa w di a. Redi sa w di a ankò. Mesye dam yo ap rele m manmi ban m kòb la pou m ale. Pa fè m pale anpil manmi degaje w ban m kòb la pou m ale mesye dam yo ap rele m. Mesye dam, mesye tou. Chama, nan ki lang ou vle pou m pale avè w? M di w deja, isi a pa gen ni de granmoun, ni twa granmoun, se mwen ki granmoun. Dayè manmi, ou pa gen dwa ap vin pase m la. Si m di w m ap soti, kite m soti. Dayè m gen 18 an, Estè pou pase lòd sa yo, e pa mwen menm pou pase. Estè, Estè ki pi piti, Estè pou gen dwa pou pase. Estè poko gen 18 an, men m gen 18 an. Kòman ak moun ki deklache? An, Chama! Kounye a la, pawòl mwen pa gen enpòtans pou ou. Se zanmi ki priyorite w kounye a. Enben si bon pou ou a wè sa. M pa di w sa non. Men sèl sa m di w, mesye dam yo ap rele m manmi, degaje w ban m kòb la pou m ale. Manmi m pa ka rete anndan ankò, degaje w pou ban m kòb la pou m ale. Ou pa prale Chama, ou p ap sòti. Ou p ap fè woun pòt la. Bon manmi, m ap fè w wè m ale. M ale vre sa w wè. Chama! Chama! Jezi. Sa w gen manmi w ap rele m konsa? Nan kisa m pran la mezanmi ak Chama mezanmi? Ou konnen m.